Yo pete zam. Yo pete zam, gade. Sa se bal pye a, yo ba l yon bal men tou wi. Yo pete tou de najwa l yo. A e nèg ki te tounen prason an wi, atò. Atò sa e misye ki te tounen prason. Misye pran lanmè pou li. Lè misye tounen zanmi aprè gè a, yo fè l sa wi. Lè misye tounen nan baz, yo pete do pye l. Men, yo fè konnen misye pa t gen zam nan men l non. Si misye te gen zam nan men l, e lanmò l t ap ye. Pase nan baz 5 segonn. Ti zwazo sa yo fè konnen depi nèg a jete zam ni kouri pandan gè papa, zam ni gen bal, an wè zam sou la, y ap touye l. Tout kouri pou kouri se si w pa gen bal ankò wi. E ou pa dwe jete zam nan se kouri avè l wi lè w ap kouri. Paske zam vann chè wi nèg yo fè konnen. Ayy yo ta bal tèt li t ap ye wè bal pye sa yo ba li a la zanmi. Woy. Ayy kòmsi gade sa se seriz sou le gato, sur le gato m kapab di l konsa. Sa soti, kòman m te kapab di sa? Yon ti amuse-gueule yo bay misye, yon ti amuse-gueule pou m fè lalozon. Ou wè? Yo pase misye youn nan zago l epi yo pase misye, yo pase misye youn nan de zago l. Yo, sa, epi sa. Yo kase najwa misye pou misye pa janm naje ankò lè yo vin dèyè yo. Pase, pase se misye k fè y ap trip sou nèg yo. Misye k fè y ap trip sou nèg yo ke nèg yo pran lanmè pou yo. Ou konprann sa m di w la? Se misye ki te sou lanmè a sèlman. Ou wè de misye ki te tounen pwason. Ou fè konnen sèl misye ki te tounen pwason. Ebyen lè misye tounen, pwason an tounen sou tè. Yo kase najwa pwason an. Yo kase najwa pwason an pou pwason an pa janm naje ankò zanmi. Sa e nèg Vilaj de Dye zanmi. Anndan Vilaj de Dye sa pase granmoun. A e nèg izo yo pete do men misye, yo pete do pye misye. M jwenn videyo kote yo pete do pye l la men m pa jwenn kote yo pete do men vòlò a.